Bon, banm chita la, banm tann Daniel la, paske m gen randevou a Daniel la, Daniel gen bagay l ap vin esplike m de ravelekete la, m oblije tann misye la, paske nou gen bon koze jodi a pou n pale. Oh, David. Oh, wi gason m. Kòman nèg ye la, Daniel? Lè fè anpil tan la. Monchè, m ap tann ou lontan la, wi. Sa w di m la, bon, poukisa w pa t rele m? Ah, enben chita pou n pale. Bon, chita, wi, ba. Nèg, mesi. Ah, wè, ou konnen kòman sa ye. Wi, wi. Monchè, David, m pa vin pou m rete, non. Ok, ou te di nou gen koze pou n pale de avelekete. Fòk nou pale, obliga fòk mwen te vini, sa k fè w wè m vini la, fòk nou pale. E sa k fè m vin tann ou la, paske si w di m ou gen bagay pou di m de avelekete. Ah, monchè, ou konn, li pa tèlman anpil, men li nòmal pou w konn. Ok. E menm bagay sa yo, wi, David, bagay sa yo, yo boulvèse m anpil. Poutèt yon fwa m te rele misye, m t ap pale ansanm. Yo, e zanmi m ou ye menm, m gen bagay pou m pale avè w. Èske w gen pitit? Èske w gen mennaj nan? Fin eksplike m sa w ap eksplike m nan la. Non, sa vle di, ou konnen kòman bagay yo ye. E sa k fè m rele w la menm pou nou pale. Èske w gen mennaj oubyen w gen pitit? Èske w poko gen pitit? Pou m ta renmen pou w di m. Èske w gen pitit? Li te depi sou a di m bagay sa yo, l pa ladan yo. Men m vin konfime byen, ti pitit sa ou wè e nèg rasta, e nèg bandi yo wè yo te kidnape a. Pitit dam ki rele madam Mia. Monchè pitit la se pitit avelekete. Ou te mete nan tèt, èske ou te gentan nan, ou t al nan yon vi ansanm avèk fi sa oubyen ou te gentan nan kaz lan? Monchè kanpe la Daniel zanmi m. Monchè m ap pran yon ti kras verite kounya. Monchè yon sèl fwa yon lè m ta ale la. Monchè jan fi a prezante anfas mwen an, bon, m p ap ba w manti, m pa wè mwen k pou pran pitit lan. Ou pa janm wè l ankò? M pa wè l menm. Ah, men li te di w li ansent? Li te di m li ansent. An men menm ti pitit sa, li menm dam sa k rele madam Mia a, li te vle antrave m ak pitit la monchè. Sa w di m la a? Oh, anpil bagay, anpil bagay. Li te vle antrave w. Kisa w rele m la wi madam? Mwen rele w pou yon bagay ki vrèman enpòtan ke m bezwen pale ansanm avè w. Vrèman enpòtan pou w pale ansanm avè m. M ta renmen tande l. Ban m di w yon bagay. Eskize m pou sa ke m pral di w la. Konsa tou, li gen dwa, li gen dwa mal pou ou, konsa tou li gen dwa pa mal. Ou pa vle apwouve m verite. Verite kisa? Pitit ou pa vle okipe. Ye, yon wè m di w la. Ou di l te vle antrave w. Dam sa a, ou wè m ap mache nan lari, ni mwen, ni madam Sofia, lavi n endepandan. Poutèt dam sa a, li te pwomèt mwen, l ap fè m peye sa m fè l e m pa konnen sa m fè l. Men m sonje w te di ou t ap pede di m konsa, dam sa t ap pede mande w pou avelekete, tout lè avelekete, nou pa t janm wè avelekete a. Tout sa, tout sa se, tout sa nan, se e menm bagay yo. Ya, e menm bagay. Men gon fwa m te rele avelekete, m di l èske l pa sonje yon pitit deyò oubyen l pa t rankontre a yon dam, tou sa. Li di m non. E aprè, lè m vin ap chèche a misye, gen yon zanmi ki te di l mouri, mwen m kwè l te mouri. Epi lè misye vin retounen la kounya, li di m li te vwayaje. Tout moun te konnen Avelekete mouri. Nou menm nou wè l, nou pou nou kouri. Ok, li di m li te vwayaje. Anben, jan w wè a baz. Pitit Avelekete. Se sa fè w wè, m rele w pou nou pale bagay sa avan, e mwen menm m poko konn. Men misye poko konn si ou konnen oubyen? Bon, finalman, l pa konn. Men, se yon moun, yon bon zanmi ki di w bagay sa? Non, misye sispèk ba yo poutèt jan dam nan te vin ap moute sou mwen an. Li t ap di fò m ba l avelekete a. E m te menm pran soupsyon, m pran yon ti kras soupsyon nan sans ke jan l t ap pale, m gentan wè pitit sa a pa gen lòt papa ke Avelekete. Ke Avelekete. Oh! Simi? Ah! Oh, pa pito, mezanmi. Oh, mezanmi. Ay, Bondye fè m te soti deyò a, si m pa t soti deyò a la, mezanmi. M pa t ap tande bagay sa. Oh. Kounye a la m pa ka kouri ale non. Sa l ye pitit pa m nan? Pitit a velekete? Ay non. Lia. Oh, oh, Lia, Mia. Eh, e lè fini tou. Ki avelekete sa? Mwen m pa konn avelekete a non. Oh! Eh, eh. M pa nan rèv. Non, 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 menm je m klè, m pa nan rèv. Eh, eh, non. Mia, ou nan batay. Jan w wè m di w bagay yo baz. Pa gen lòt papa pitit ki avelekete. Monchè David, e sa m te rele w pou n pale. Ou fè m sezi wi. E jan w wè bagay yo ye. Men m gen yon lòt dènye desizyon pou m fè. Si dam nan m di w lavi m endepandan poutèt li swete li menase m, li menase madam Sofia. Fòk mwen rankontre ak Avelekete pou m chita pale ak misye, pou l chèche jwenn avèk dam sa a, e li menm ki konn kòman l te fè bay dam nan pitit la, pou yo antann yo baz, mwen menm m p ap al kite moun touye m san m pa mele nan anyen baz. Avelekete pran pòz li pa konn anyen, anyen. Ou wè tout, ou wè nou pa wè Avelekete a, monchè gon koz tande. Gon koz, afè l l ap regle. Monchè se yon plezi wi. Men dam nan te di e kadejak yo te fè sou li, dam nan li menm tou li konn son si, bon si w pa sou, nèg la pa sou, ki jan w fè konnen yo te fè kadejak sou ou, ou pa konn papa pitit la? Li pa bwè. Li pa bwè, li pa bwè, li pa fimen, li pa anyen, li, yo pa ka pa konn. Monchè David konn sa k pase. Gen koze wi. N ap rankontre avèk Avelekete, n ap fè reyinyon avè l. E chak fwa w wè m rele w pou nou pale, pou nou ka rankontre ak misye, pou nou jere ba yo. Poutèt misye, se nou l gen. E pa manti vre non. Ou konprann? Patnè. E yon wè ba yo. Tèt chaje. Yon lòt fwa tande baz. Ann ale non, n ap tou fè wout la. N ap tou pati monchè, n ap tou vole. Ok. Ou wè Daniel? Pa gen pwoblèm. Pa twò lontan m gen pou m egzekite Daniel. Ou wè Daniel se pi gwo trèt ki te ka gen. Ah, se tout bagay sa k te gen la. Epi mwen m pa janm konn anyen. Oh, oh, gad kòman m te ka mouri. Si m te moun ki te konn mache manje kay moun, li t ap pete fyèl mwen wi. Oh! Mèsi wi Bondye. Paske m se moun m pa renmen manje kay moun. M pa renmen lage fal mwen anba vant moun. Oh! Avelekete papa pitit mwen, men kiyès ki Avelekete a? En en non. Ou wè la, kèt. E medam yo trèt mwen. Ok, m konn sa m pral fè. Ou wè tout moun ki trèt mwen kounyela m pa nan griyen dan, m pral fout bal nan bouda tout kounya. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Jere yo kounyela. Ah bon, se konsa. Ebyen cheri, nou tou limen nan mouda nou. Pa gen pwoblèm. M nan raje. Mò pè mache. Mwen wè nou kon mò. Bon, e la. Bon, e la, e la, e la. Nan kay sa la menm. Kay sa menm, eske. Ah, ouais, kòman se te avè m ou ye menm. Pa sou menm. Machin nan. E la. E kay la sa menm. E kay la sa menm. Ah, e kay la sa. Kay la sa. Men, ah, yo genlè pa la. Ah, yo genlè pa la. Wè, yo konn sa yo fè a, wi. Chè. Wè, wè. Ak pou di w, yo pa gen kontwòl nou. Men la plen bagay, wè. Men. E kisa n ap fè kounya la menm? Enben, men sa n ap fè. N ap ba yo, se yon kou sipriz pou n ba yo. N ap annik rete konsa, nou deplwaye. Annik deplwaye sou yo. Deplwaye n deplwaye a, gade. Se bal n ap vide. Ou si sa? Deplwaye n deplwaye, se bal nou vide. Èske yo pa sot la lontan non? Èske men rad yo la, yo t ap lave. Ak pou di pa gen kontwòl nou la. Yo konn sa y ap fè a. Pa gen pwoblèm. Bon, Avelekete. Sa k ap bay, Daniel? Nou la. Ou konnen kòman bagay yo ye. Deja, m te di w m ap mennen David pou ou. E pou l te rankontre avèk ou jodi a. David? Daniel. Se mwen. E avelekete, nou gen anpil ti bagay pou nou pale. E ou wè m te esplike w la li menm. Men David la, gen konvèsasyon pale ansanm, men ou menm avelekete nan konvèsasyon sa kounye a la, m pral mete e pale ansanm avèk ou a, e yon lòt bagay di. Poutèt m sonje m te konn pale w sou bagay sa yo, ou pa t janm tande m tou, jis ou te vin kite peyi a jan w te di a. Men finalman jan bagay yo ye la kounye a baz, bagay yo dwòl. Poukisa li menm demwazèl la, se dèyè m li ye kounye a pou l touye m. Men, m ap mouri, m ap mouri pou verite. E m te gentan pale w pitit sa, si se pou ou li ye pou te chèche jwenn demwazèl la pou te pale avèk li, ou pa t janm fè sa. Men finalman kounye a, e ou menm ki konn kisa w pral fè. K ap rele m la a. Li te wè apèl la. Shit, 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 shit. Konn sa va te fè m pwoblèm wi frè m. Ak gen la, gen la ti papa, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm wi nèg mwen, sa k pase la menm? Ou wè m ta vole w bou, èske m gen kontwòl medam yo menn? Oh, ki afè pitit sa? Ou te gen pitit bò isi a? Avelekete. Pale monchè. Ay David, ou te gen pitit bò isi a? Mwen pale monchè. Ou se mwen, ou etone anpil mwen m sezi. Ou pa t konn si ou te gen pitit bò isi a? Bagay sa dwòl anpil. Dwòl. Afè pitit lan, demwazèl sa. Ou pa bezwen di demwazèl sa, di demwazèl Mia. Ooh, sa bay Se madanm ki t ap mete w cho. Ki t ap mete w cho konsènan de timoun. Ya, ya. Bagay yo tèlman pase mal nan men dam nan, ata kidnape yo kidnape pitit li. Ou menm, ou menm, men sa m di w la, lè ou konnen se yon papa w ye, ou sipoze pran misyon an chaj, jiskaske yo kidnape pitit li. Oh, sa w di la menn? Ebyen, m ap ret tann ou wi menn. Kote w te wè m te kanpe a menn? M ap ret tann ou la. M ap tann ou. M ap tann ou pou n al nan mouda yo. Pase. Ok menn, pa gen pwoblèm. M ap ret tann ou. Ok, pa gen pwoblèm, ta byen, m ap rive sou ou. Enhen yo kidnape timoun nan, m te tande afè yo kidnape men m pat konn si te pitit ou non. M pat konn si te pitit ou. Nan tèt dam nan cho nan tout lari l gen pwoblèm pou afè timoun sa. E te pitit ou? Ou pa bezwen wont gason m, epi w di wi se pitit ou. Ou konn lè w te fafè w la? Aprè lè w te fin fafè w la, ou sonje w te pati. Fè vizyon, ou konprann kòm fè vizyon kote w te ye a, kote w te antre a, ou te fè bagay ou a, men yon sèl bagay m di w lavi manje. Si jodi a m ansanm avè w la, si demen si yè ou pa wè m, ou pa bezwen konnen m p ap viv ankò tande frè m. Ou mèt pale ak David baz. Ba l verite menn. Sa w gen w ap kache? Ou konn tout bagay. Ban m kite w pale ansanm ak David, ba l verite. Si w vle, m ka menm deplase pou bay David verite. Yo baz, ou gon bagay w ap kache zanmi w menn. Ou gon bagay w ap kache zanmi w. Gade jounen jodi a, gade kòman tout bagay vini devwale konsènan de timoun. E pou timoun sa te nan wout? Hein? Pou timoun sa t al nan lòt peyi a? M pale non baz, ou mèt pale a patnè. Pale a nèg la. A patnè w baz. E dam sa, dam Mia, Mia mete men nan kòlèt Daniel nan lari pou afè timoun sa. Di Daniel anlè. Misye se zanmi m li ye, èske m ka pran, m ka bay misye manti nan sans sa? Waw. Chè, m ap rele misye kanmenm, paske poukisa, misye zanmi m twòp. M pa ka bay misye manti jan m wè bagay la ye a. Monchè, m ap gentan pale a misye pou m montre misye sa k pase a, men kòman l ye. E pa vle m pa vle di sa non, men m ap gentan pale avè l. David, Daniel, an nou kite bagay sa yo, paske sa domine m anpil. Anpil, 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 an nou kite bagay sa yo. N a gentan pale sijè sa yo. Sa fè m mal anpil. Ok. Men ou konsyan se yon bagay ki verite. Wi, di wi. Dakò, dakò. N ap pale. Antouka baz, se zanmi m ou ye. Ou wè e zanmi m nou ye mesye. M prèt pou m mouri pou nou. Kèlkeswa jan li te ye a m prèt pou m mouri pou nou. Men yon sèl bagay. E. Mwen pou sa te mawon. Fè video, e fè travay papa w tande baz. E papa w e kounye a. Ou pa t konn choute papa? Ou vrèman papa kounye a. Ou gon bèl ti pitit fi, ok, m di w sa. Ya, si w pa wè m ankò tankou w wè m di w bon, zanmi m, ya, mwen day. Kèk, pandan m chita la, m a gade nan si m pa jwenn ti chen m nan. Woy, gade m pa jwenn ti chen m nan, mezanmi. M pa jwenn ti chen m nan la. M pa wè. Wè, m met ti chen m nan la. M met ti chen m nan la, wi. Men l pa la. M pèdi. M te met ti chen nan la, wi. Men l pa la, mezanmi. Ban m al chache l yon lòt kote pou m wè. Paske se la m sonje m mete l. Ay, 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 avele kite papa. Ti dyaspora gen pitit. A nou konn sa, non, sye. A men, al pipi non, al pipi, nou la, ey. Ey, gen de lè, menm kan, wè, m gen pwoblèm. Pwoblèm pa m nan, li vrèman difisil. Men, pa w la, li diferan tou. Ou konprann, fò m di w sa. Fò m swete w sa. Ou konprann sa m di w, e pa pa w ye. Fò m di w ye, bagay, fò m di sa. Yo. Ah, ou gon bèl ti pitit avèk madanm li a. On madanm wi, frè m. Oh! Fanm sa, fanm sa, l ap vire sou, oh, m di w mwen. Tout bagay. W ap ret avè l. Ah, ou pa konn si l pa fout ou bal. Yè m tande fi sa. Oh, yè m tande fi sa ap pale bagay. Bon, m di w li swete m lanmò, monchè. M pa menm konn si m p ap mouri koz de ou menm, monchè. M pa menm konn si l p ap fout ou bal, man. Ou fè fi a pase twòp mizè, man. Ou byen poze w pa janm ede m veye kounya wap.